Alo, Daniel. Alo. Kòman w ye la, Daniel? Kiyès sa? Mè wi, Daniel. Ou fè kòmsi ou pa wè kiyès sa, Daniel? Se Kal. Papa Jezi la, Daniel. Papa Jezi la. Kounya, Daniel, kòman w fè sanwont konsa, Daniel? Daniel, se pa t a figi sa w te parèt lakay la non, Daniel. Se deyò m te wè w t ap pale a Jezi la, Daniel. Kounya mwen menm kòm gran paran, m fè w antre, m ofri w chèz pou chita anndan lakay mwen pou pale ansanm avèk Jezi la. W ale ou gwòs Jezi la, Daniel, nou pa janm tande w Jezi, nou pa janm tande w Daniel. Kòman w fè sanwont konsa? Ou poko janm, enhen, mwen menm menm, Daniel. O Daniel! Daniel! Pitit la, wi, ti gason l ye. Misye tèlman bwè lèt, misye anraje wi, misye 3 bibon lèt pa jou wi. Daniel! Nou pa janm tande w Daniel, ou chanje nimewo telefòn ou Daniel. Daniel ou sanwont, ou sanwont anpil Daniel, ou pa te ka kanpe konsa. Daniel, pito se yon tatou, pito se tatou ou te fè sou, ou te fè Jezi la fè sou po l wi Daniel. Wi Daniel. Ah monchè Daniel, ou engra Daniel. Olye w te ba, olye w te ba Jezi la pitit sa, pito w te ba l yon tatou. Pito se yon tatou m te fè sou li. Tatou a ta efase. Oh Daniel, pitit sa tèlman bwè lèt Daniel nou pa janm. Men kaka. Men misye fèmen nan bèk mwen wi. Jezi la! Men Daniel fèmen sou. Men kaka. M te pale w.